Atansyon. Ak kiyès w ap travay? Oh, m travay avè w, bòs la. Bay valiz la! Bay valiz! Yo! M pale w menn. Gade misye menn, m te kenbe sou misye menn. Sa k ap fèt la piti? Anfòm wi. Anfòm? Ou nan solèy konsa la menn, kote w pral la menn? Solèy sa cho a menn. Kote w ye la? A, fon ti chita monchè. E, an palan de sa menn, non pa m se Black. Anchante bro, anchante Black. Yon enfòmasyon m bezwen nan men w menn. Ki enfòmasyon ye la? Bay nou. E zanmi a Louka ou ye, pa vre? Wi. Ou ka ban m enfòmasyon de a Louka? Ki enfòmasyon ou ta bezwen la? Se yon ti enfòmasyon jis kote misye stad li rive ke. Non, non, m p ap kapab. Nan de a, kiyès ou vle, ou vle nan de a? Ban m enfòmasyon an oubyen. Black, mèt poze w. M ap ba w esplikasyon, mèt poze w. Rapid. Sa n ap fè, mèt nimewo w. M ap rele w. M tande pa t gen nimewo a Vara, m konn gen nimewo a, sa k pase? Ah, ok, men li. Alo? Babara? Ou lwen la, di m non. Fè rapid vin jwenn mwen, vin kote m nan nan baz la la, kounye a m gen sipriz pou ou, kounye a la menm. Ok, kounye a m ap tann ou, kounye a menm. Ok, dakò, dakò. Ok. Pou Aloka l konn se yon afè l ye. M pral bon, se mwen k ap gen, e mwen k ap gen dyaman sa, mwen k ap gen pil kòb sa monchè. Qu'est-ce que c'est? Non, y a pas de non. Ban m di w, ou bliye achte bagay yo nan makèt la wi. A e vre? Wi, sa w panse m pral depoze w la, epi lè fin m ap retounen, m pral depoze w nan kote gen kote gen frechè. M ap kanpe tann ou anba, anba nan frechè. Non, m pral mete w chita men. Anben ok. Ok. E sa, ou konnen ou pa ka lage m la pou kò m avèk pitit la? Non, pa gen pwoblèm, m ap retounen rapid. Non, fò w tounen rapid. M ap senp achte sa m ap achte a epi m ap retounen. Wi, men M ap retounen pi vit. M gentan konnen la pa gen moun la sa yo. Tou senpleman, n ap vin pran plezi la, ou konprann sa m vle di w la? Yeah. Ok. Konnen m kite yon timoun bagay sa. Papa sak pase menm menn. Anyen pa tonbe pou nou menm non menn. Ah. Bon map bwè ti bagay sa la m santi m pa. M ap kanpe tann ou la. W ap tann mwen la? Ahan. M tann mwen la. Ok. M ap vini. Dakò. Pa dire anpil non. Non. Ala, bizou. M ap vini. Ok? Kenbe valiz la pou mwen. W ap kite valiz la la menm? Wè. Jere l byen. Ou konnen tout bagay enpòtan yo nan valiz la li ye. Ok? E poutèt sa m etone m wè w kite l la menm wi. Pa okipe w. Dakò. Yeah. Bon ti bagay sa la m santi m li pa fè m pa panse m grangou la anyen pa janm tonbe nan men nou menm sak pase menm. E pa sèl ou non Jess. Papa ap vini ou pa bezwen pè tande. M pa konnen, m panse fò n ta jwenn yon misyon la. Si n ta jwenn yon misyon, li ta bon paske lakay mwen bezwen kòb menn. Epi tou, m bezwen kòb pou m voye. Oh. Kòman sa ye? La menm, mwen anfòm. Sa k pase menm? M pa renkontre w non apa. E la antre de, sa k gen menm? Ou konnen nou la, nou la, nou la. Di m non, e ki chans m wè w vid? Kot valiz ou menm? Non, m pral achte yon bagay pou madanm mwen la, m kite madanm mwen devan valiz la. Serye wi? Wi, m pral pran ti plezi ansanm avè l a pitit mwen, konn bagay. M konnen w pa janm kite mache san valiz sa menm. Ou konn bagay. M pase pran tan, kite l nan men madanm mwen, ou konprann. Men kòm nou gen anpil tan pa pale, m gon pipi la, m pral fè yon pipi la menm. E m ap M pap ba w manti. M tèlman razè la, nenpòt misyon m jwenn la, nenpòt sa m jwenn sou wout mwen, m ap. Yeah, bòs mwen, gade menn. Ou gen bagay nan men w, gen sipriz menn. Gade, m fèk m fèk kontre ak Alouka la menn. Li di m konsa ke li kite madanm ni nan forè avèk tout valiz la. E m konnen w gen bezwen valiz sa anpil menn. Konn sa k ton, ou wè sa m di w la? Talè, talè, ki kote ou wè misye menn? Non, misye sou lari a. M di misye pipi m al pipi. Ou konprann? M pral retounen jwenn misye ankò. Ok. Ok. Ki kote misye, ki kote misye di w kite madanm ni valiz la? Nan forè a, gade. W a prale tou dwat. Lè w rive nan mitan, w ap vire sou lamen goch. Anpi w ap jwenn madanm ni la ak tout pitit, ak tout pitit li a, tande. Ak tout pitit li a? Enhen. M pa ka ret anpil tan, m pa fè anpil tan pa, non, non, m pa fè anpil tan pale non, misye ap tann mwen. Poko, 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 fò ta ban m esplikasyon an pi byen toujou menn, pou m ka al jwenn misye menn. Jan m te bezwen valiz, jan m te bezwen djaman sa menn. M di w konsa, w ap prale, lè w ap rantre nan forè a, ale tou dwat. Lè w rive nan mitan, nan mitan ti kafou a la, vire sou goch. Anpi w ap wè kote madanm misye a avèk tout valiz la pitit li a. M pa rete non, m ale, m ale. M ale, m ale, pa gen cho. Ok. Dakò, dakò. Lari a, bagay sa yo, fò n mete cho, pou n mete mouvman nan lari a menm. Pou n wè kòman nou ka jwenn bagay yo, paske nou pa gen anyen pou n fonksyone la. Epi lè fini tou, nan jan nou ye la a, nou pa gen anyen menm. Gade, nou merite kèk zam pou n ka jere bagay yo pi byen. M pap ba w manti, m tèlman razè la, nenpòt misyon m jwenn la, nenpòt sa m jwenn sou wout mwen, m ap kraze l plat on fwa. Li te mèt on rat menn. Deja konn sa. Nou kòmanse raz wi la. Pa bon menm non. Gade, gade pou wè. Bòs mwen. M poze wi bòs mwen. An ok m ap rive sou ou kounya. Ki bò w ye nan baz? Ebyen ok bòs mwen m ap rive sou ou kounya. M gon bòs ki rele m la n genlè sove wi. Bagay serye wi. Men sipoze met cho wi. Pase bagay yo la men se grenn nan bouda wi. Nou met poze tann mwen la epi m ap vini. Ebyen n ap tann ou la. M ap rive koz bòs mwen. Pa gen cho. Kòmanse mete m an mouvman. N ap tann ou, n ap tann ou. Ale fè sa cho, fè sa cho. M pa ka demontre misye m t ap bwè l ap konnen bagay yo te bon nan men m. Degaje w, degaje w. M ap rive. Ale, ale, ale. M swete tout bagay kòrèk. Ok. Bèt sa misye poko fini yon pipi li gen. Tèt chaje. Shit. Dat sa men, kot ti manzè men. M pap rele l ankò men. Paske m te gentan di l kot m ap tann li. Oh bòs mwen. Bravo m ap pase la a men. M tann dat sa menm kote w ye menm. Depi w rele m nan m panse gen lavi wi bòs mwen. Men m rele w trè lontan sa. Ah depi w rele m kè m kontan paske m konnen gen lavi. Monchè men sa m ap di w la menn. Gen sipriz pou ou wi menn. Ok. Kè m kontan wi bòs mwen, ou fè kè m kontan wi, kòmanse lage sipriz pou mwen non bòs mwen. M ap di w, ou fè kè m kontan. Ou konn sa k pase menn? Ou konn nèg yo rele Aloka? Konn misye. Tande pale de misye. Misye gen anpil kòb, misye konn dyaman menn. Tande pale de misye. Misye ap pran pòz li. E mwen k bòs, e mwen k, e nou k pou gen lajan sa. Wi menn. Nou bezwen lajan nou pa ka jwenn yon nèg gen lajan. N ap rive sou li an granmoun. Yo di m misye nan forè a la, ansanm avèk madanm ni, men misye sòti. Li kite madanm nan nan forè a avèk dyaman an. M pral voye dèyè dyaman an mwen. Pa en cho non bòs mwen. Ou kapab. Sèlman ou konnen sa. Ban m materyèl sèlman. Maye, nou pou bay pwoblèm sa materyèl monchè, ou konnen. Kounye a yon bòs w ap sèvi. Oh, materyèl yo genlè tou la wi bòs mwen. Sa vle di w la la, men yo. Ou konprann sa vle di w la? Ay, ay, ay. Gen bagay, gen bagay bòs mwen, gen bagay. Ou konprann? Shit, man. Gen bagay wi, bòs mwen. Sa m di w la, epi. Gen bagay wi. Gen bagay wi. Ou fin wè yo? Fin wè yo wi, bòs mwen. Pa di misye nan forè a. Misye nan forè a. Ou men tèt frèt wi, bòs mwen. Pran yon bagay konsa l ye yon fwa. Yon fwa, bay yo tou. Bay, bay, e kou l cho l kwit. M ap rele w kounye a. Dakò. Ban m 30 minit, bòs mwen. Pa gen pwoblèm. One love.